Tande wi moun ki an Ayiti yo, pran sa make l. Pran l fè TikTok ak li. Tande wi. Misye di l aplike pou yon kouzen l ki an Ayiti. Misye, mezanmi tande wi. Se pa de bagay yo mande moun yo non. Gen nèg ki t ap di m o TT, yo pa mande anyen. Enben oke, m pa konn kisa w t ap ranpli a. Men sa w ap ranpli pou pwojè Biden nan, yo mande yon pakèt detay ladan l. Enben mwen m fè bagay la, w ap vin plede avè m, di m o yo pa mande anyen, w ap gentan konnen. Enben ekoute, misye fin ranpli fòmilè la, yo aksepte kouzen an. Misye di kouzen an fin, yo aksepte li, misye fin fè malèt li, li pran avyon, li rantre Etazini. E lè l rive isi, paske lè w rantre, se pa annik w ap kouri vin antre epi moun nan vin chèche w. Sa di gon pakèt kesyon imigrasyon ap poze w lè w rive sou teritwa ameriken an. E misye di ke y al mande kouzen l lan, paske moun k ap pale avè l la, misye di ke l pa pale anglè, epi yo rele yon lòt moun ki se ayisyen ki ka pale a misye. Epi, lè li kòmanse pale a misye, lè yo mande misye men yon kesyon pyèj, note sa wi, se yon kesyon pyèj li ye. Yo mande misye, e konbyen tan l ap fè nan peyi a, sou teritwa ameriken an? Sa pou misye te reponn kòm bòn repons lan, se te sèlman di l ap fè tan e pwogram nan ap dire a, se pou 2 zan pa egzanp, donk w ap fè tan pwogram nan, donk aprè 2 zan w ap retounen nan peyi w, menm si w ta konnen se pa vre wi, men se sa pou w reponn. Tande byen wi pou moun ki an Ayiti ki yo ap aplike pou yo. Ba yo gen pyèj ladan yo. Paske daprè sa zanmi an di, m ap rapòte sa l di, misye di l fin aplike pou kouzen an, Kouzen an fin rive sou teritwa ameriken an, yo poze misye plizyè kesyon e pami kesyon yo mande misye, konbyen tan l ap fè Ozetazini? Ou konn sa misye reponn? Misye di bon, a, jan peyi sa rele Ayiti a, deyò deyò nèt, kote w wè m pile la, m p ap ba w manti, m pa nan manti avè w, m p ap kache ou, se la m ap rete. Ase Ayiti pa bon menm, ou konprann sa m di w? Ayiti di, Ayiti, jan Ayiti ye la, non pa retounen, non m p ap tounen. Ebyen, daprè kouzen an toujou, pou sa sèlman, yo di dezole ou p ap ka rantre nan peyi a. Se lè kouzen ap tann misye l pa wè l, jis nan demen, kouzen ap di l dezole, yo te fè l retounen an Ayiti. Se kanmenm grav, se trist. Kounye a misye ap pale l prèske kriye. Paske l te vle kouzen an sòti an Ayiti. Men sèl sa yo mande misye wi. Li di w, e m p ap tounen, e jan peyi sa ye la. Non, pa fè sa. Fòk nou aprann sistèm yo. Yo poze w, ou wè imigrasyon isi pa nan blag a moun. Di bagay la, pa mete yon pakèt detay. Yo mande w, se yon pwogram ki la pou 2 zan. Yo mande w kilè w ap retounen. Sèlman reponn aprè 2 zan oubyen lè pwogram nan fini. Epi ou fini. Pa gen detay. Men kounye a, men sa k pi grav nan bagay lan la. M di w genlè se madichon ki genyen. Nou genlè k se bwè, se vye dlo nou bwè. M pa konprann Ayisyen ditou. Tande peyi a. Èske n konnen gen 2 Ayisyen la a ki nan pwo, bon, ki aparamman aplike pou pwogram nan? Nèg yo fin fè malèt yo, yo rantre Etazini kareman. Epi lè yo rive nan airport yo ye an, pandan yo ap tcheke, paske yo menm yo gen yon sòt de kontwa espesyal pou yo, paske yo se yon lòt pwogram li ye, se pa menm jan moun ki gen viza nòmal, ki gen rezidans oubyen ki gen paspò ameriken. Ebyen sa k pase, lè kounya yo tcheke nan sistèm nan, yo wè moun yo vini sou yon fo aplikasyon. Tande peyi a, tande, tande! Pierre Gerson Dieu, tande wi! Lè yo tcheke nan sistèm nan, yo wè aplikasyon ke yo fil pou moun yo, li pa nan sistèm nan, li pa sou sistèm nan. Kidonk, se yon fo aplikasyon. Kounya lè yo poze kesyon, se lajan yo peye pou fo aplikasyon an. Yo pimpe moun yo retounen ankò an Ayiti. Nou pa gen chans mesye. Bagay yo grav anpil. Nèg gentan fè fo wi la nan bagay Biden nan. Ooh! Nou mele wi. Lè moun yo, lè yo tcheke, paske pa bliye, se pa an Ayiti n ye. Isi tout bagay yo enfòmatize. Se pa iti nèg di sa yo vle, yo fè manti sou moun jan yo vle, yo sesi. Isi, bagay yo òdone. E sitou nan zafè imigrasyon. E sa t fè, ou wè dosye sa yo, m pa souvan pale yo, m pa antre ladan yo, amwen ke m rele yon moun ki konnen m pale avè l. Ou wè depi avan yè m ap pale a Mèt Eddy Laguerre, m konn pale pa egzanp a Mèt Surette Michel. Si, si! Tu vas bien? Sa paske mwen menm se yo e domèn pa yo. Men, jodi a nou pale nan tout dosye, etsetera, men m swete ke nou fè pridans, ni moun k ap ranpli pou moun, e m panse dè demen m ka fè yon ti pale a enjenyè Moreno sou sa, paske menm li ranpli pou moun, e yo apwouve pou moun li ranpli deja yo. M a fè yon ti pale avè l demen, enjenyè Moreno sou sa, e m pral fè yon ti pale avèk avoka Mèt Ténor, avoka lakay, ki travay sou imigrasyon, Wilnick Ténor toutalè, pou n gon plis detay sou dosye sa, paske li enpòtan, mwen m p ap ba n manti, si n on moun ka gen mwayen pou l sòti Ayiti kounya, m pa pral fè je m chèch, o e patriyòt ou ye, ret nan peyi w, ki peyi? Lè yo kraze peyi a, on peyi pa gen jistis, on peyi enpinite, on peyi ensekirite, on peyi gang, on peyi moun k al lekòl pa ka viv, kounya m pral ba w gad ou ret ladan l? Ah, avan m pale lòt dosye, bon m al fè yon ti pale ak avoka a, paske fò n konnen yon ti detay anplis sou dosye sa, paske li enpòtan pou anpil Ayisyen ki ka gen chans pou rantre Ozetazini. Bonsoir à vous.